Nou konnen atis la se Zogawata. Nou ansanm avèk li nan kad nòmalman yon sesyon dekout e nan nouvo albòm Fritz la ki rele Leve Defi a. Di nou non, kòman w wè albòm sa a e Zoga? Bon, m salye w Parantèz Media, m salye tout Super Branche, m salye e tout fanatik mizik. M panse ke albòm nan se yon bèl albòm e m felisite mesye Fritz yo. M panse ke kritik mwen pa twò gwo. M panse ke Maestro Santo ekri albòm nan, men misye tèlman epate m, kritik pa m nan se felisitasyon. E chantè Fritz, e chantè Fritz la ki se Cliff, se bon, e mon ami, e frè pa m, boul grenn mwen, e misye fè yon pakèt malè sou albòm nan. M panse ke nou te bezwen sa paske Fritz la te gen twòp kritik sou do l. Paske se yon jèn fòmasyon mizikal, moun yo di nèg ap entèprete, men albòm nan fè senkronizasyon ak tout kritik, ke nèg yo leve defi a vre, e yo fè yon bèl albòm, e mizik prefere m sou albòm nan se Pran Lari. Paske tout moun jwenn, tout moun jwenn, ti machann jwenn, elèv lekòl, chofè taksi, tout moun jwenn. Se yon bèl albòm e mizik Pran Lari a fè m santi m se ayisyen. Ou jwenn bon konpa dirèk la, konpa dwat la. Ou retwouve w ladan l. M retwouve m nan mizik sa. Vwala. Si Fritz ta rele w pou ta featuring avèk yo, dimwens nan kad yon pwogram y ap jwe, e èske w ap rejte demann sa? Se yon plezi paske lè albòm mwen te soti 5 jiyè, lè albòm nèg la te soti, e Fritz te vin ban m akèy pa yo avèk tout kè yo. Paske lè w pale de Fritz, ou wè Zoga, lè w pale de Zoga, ou wè Fritz. Paske se nou l ye nan depatman an, pa 1, 2. Mèsi Zoga, Parantèz te kontan pale ansanm avèk ou. Ni mwen menm tou. Vwala, mèsi zanmi entènot.